Hello guys, kòman nou ye? Nou tout anfòm? M espere nou tout trè byen. E pou tout tan ke nou pa t janm tande nou an, kòman nou ye? Èske nou tout anfòm? La nou Sendomeng. Nou nan lapli. Nan lapli ke nou ye a, nou pa ka soti, nou pa ka choute videyo. Bon, bagay la fòkè. Nou wè kòman ye la? Lapli k ap tonbe. Depi yè swa, yon lapli ap tonbe, men lè li ye, men 6 è, lapli ap tonbe toujou. E te gen la nou nan pwoblèm. E m ap mande nou anpil mèsi, felisitasyon tou pou tout moun ki abòne, ki like, ki pataje, ki kite yon grenn kòmantè pou nou. M ap di nou mèsi e ki fè nou rive ak yon lè tou. M ap di nou mèsi anpil paske nou ede m pataje, nou ede m fè bèl kòmantè. Mwen renmen sa anpil. Gen kote kòmantè ap di konsa, oh, mèsi anpil paske nou fè bon travay, kontinye. Wi. Sa se vrèman enpòtan. Sa cute anpil. M ap di nou anpil mèsi paske nou toujou fè sa pou mwen. Malgre lapli ap tonbe, pwoblèm imigrasyon an tou koz nou pa kapab fè anyen. E m espere nou tout trè byen. E m konnen tou, n ap fè tout sa ki posib pou feyton k ap sòti 12 desanm lan. E ki se La foi l'évangile. M konnen nou, moun legliz yo, y ap di, Bondye p ap kite sa pase, Bondye ap toujou ban nou fòs, pòtinite, Satan p ap ka gen pouvwa sou pitit Bondye. M konnen nou pral di sa. E m ap felisite nou anpil tou. La, nou pral fè ti kè kontan, nou pral ri, tout bagay sa yo ap fèt paske nou konnen pisans Bondye toujou. Dakò? Tankou moun di konsa, m p ap sèvi Bondye, jou pa w la ki poko rive. Lè w di w p ap sèvi Bondye, jou pa w la poko rive, dakò? E m ap mande nou tou pase sou YouTube, n ap make Junior Production, n ap wè tout videyo nou lage yo. Dakò? N ap wè tout videyo pou nou pase ban m love la, ban nou love la, ou konnen. Mwen se aktris Djouna. Bye bye, m ap di nou mèsi.